Yo, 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 yo. A kiyès nou ye la? Guy Wewe. Radio a. Radio a. Aswè a la, man, jis vle mande w, man. Kanal la p ap kanpe, byen rapid. Bon, kanal la se on dwa ayisyen genyen pou kanmenm itilize resous natirèl ke yo genyen. Kanal la ouvè je nou sou politik k ap mennen pa rapò a Ayiti. E nou konnen gen anpil bagay n achte se lakay vwazen. M te toujou di l nan radyo, gen on pakèt endistri ki kreye Repiblik Dominikèn. Yo pa kreye pou 12 milyon dominiken, yo kreye pou 24 milyon moun ki sou il la, donk ikonpri 12 milyon ayisyen. Jodi a, kesyon fè kanal la montre aklè ke se sa l ye, paske gon pwodiksyon ki fèt pou yon kantite moun, si moun sa yo pa konsome kantite yo espere de yo a, se yon defisi l ap ye, paske bagay yo fèt sou kalkil. Donk, m panse fò Ayiti jwenn souverènte l e otorite l nan kesyon pwodiksyon alimantè. Donk, kanal la pa ka sipoze kanpe, menn. Pandan nou la tou, n ap voye anpil shout out nèg Dichet yo ki sot pran yon gwo gwo lòs la. N ap voye anpil kouraj pou manman Asap. Guy, èske w pa gen okenn mo w anvi voye, ou pa gen okenn opinyon de sa k pase a la? Evènman si trajik ke nou pèdi yon jèn rapè nan yon sitiyasyon parèy. Chak grenn Ayisyen ki mouri, se yon pèt li ye pou peyi a. Malerezman, Asap se yonn nan jèn ki petèt bokou pli koni. Men gon jèn nou konnen ki t ap Asap ki mouri deja ke nou pa t ko konnen. So, lenpòtan se evite Ayisyen mouri nan move kondisyon. Ou konprann sa m di w la? Donk, men lè Asap, lè sa rive Asap, li petèt ouvri je nou sou sa k ka rive on lòt grenn moun ki petèt ka enpòtan pou on lòt, pou mwen oubyen pou peyi a. Asap te gentan gon vizibilite pou peyi a, men li te trè enpòtan pou fanmi manman l. E chak grenn moun ki mouri, gon moun ki nan antouraj yo ke l enpòtan pou yo. So, lenpòtan se evite moun mouri nan nenpòt kondisyon san, m te ka di yo pa kòmsi chèche l oubyen pou maladi oubyen se pou yon aksidan. Donk, sa k rive Asap la sipoze ouvè je nou e pou n pran desizyon pou n di jèn yo pa ka ap mouri konsa. So, Asap gon grenn avantaj li genyen petèt kon lòt ki mouri, se ke li te pi koni menn. Men manman l ap soufri, paran l ap soufri, menm jan paran anpil lòt ki pa twò koni ap soufri menn. Nou wè w te fè yon ti chita pale avèk Roody, nou konnen ou te gen pase avèk Roody tou, chita pale sa ki mete anpil klète sou anpil bagay. Kisa w anvi di nan sa? Donk, m panse ke sa Roody a te enpòtan, e m te prevwa l, m te predi l tou. M te di Roody, kit ou vle, kit ou pa vle, si w pa vle chita avè m, y ap fè w chita avè m. E m te pare pou sa depi 1 an de sela, paske m te twouve enpòtans misye nan domèn pa l la, avèk enpòtans pa m nan domèn pa m nan, te pèmèt nou rankontre, paske pwomotè k ap fè pi gwo bal la, se pi gwo atis la l bezwen. E l bezwen pi gwo animatè a pou fè pwomosyon an, oubyen pou anime l, oubyen pou broadcast li. E Roody se yonn nan pi gwo yo, mwen m se yonn nan yo. N ap rankontre. So, nou pa timoun. M te kite di misye ann fè afè nou, anvan yo fòse nou. M dakò, m dakò, m dakò. M p ap kenbe w twòp non man. Mèsi pou tan aswè a man. Yo, mèsi, mèsi pou sa w ap fè nan Etchama la tou, paske mwen menm ki fèk antre la, ki ap met tèt mwen deyò, ou se yon enspirasyon pou mwen. Thank you man. Mwen apresye w man. M look up to you nan yon sans. Wè, sa vle di yo kontinye frape man. M sur ke ou gen lòt ti jèn tankou m tou, w ap enspire man. Thank you man. Yo kontinye frape man, 100%. One love, one love. M apresye sa. Anpil love frè.